Waw, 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 waw. Tout moun ta dwe gade videyo sa avèk mwen. Epi wi, pandan w ap gade l la, pran yon ti tan de refleksyon. Gade pou wè. Ah, si w pa nan eta sa, se pa paske w pi bon non, men se yon gras. Se yon gras ou gen anplis. Anpil moun pa konn sa. Yo souvan ap di Bondye pa rekonèt yo, Bondye bliye yo, Bondye pa renmen yo. Ou wè? Ou wè? Si Bondye pa t renmen w, ou wè kòman w t ap ye. Si Bondye pa t renmen w, ou wè ou pa t ap egziste ankò. Si Bondye pa t renmen w, ou wè ki anomali ou t ap gen nan kò w. Ou wè li menm, malgre jan li ye a la, li santi l fyè, li santi l alèz, li santi l good. Men ou menm, malgre jan ke ou ye, m ka konprann sitiyasyon, move moman yo pa dous, mizè pa dous, men sepandan, kontinye fè Bondye konfyans. Kontinye kwè nan Bondye. Kontinye lage tout bagay yo, priye. Se lapriyè ki ka fè tout bagay. Labib pral di nou nan Matye 21 vèsè 22, tout sa nou mande avèk fwa nan lapriyè n ap jwenn li. Ou menm kontinye fè Bondye konfyans, kontinye. Defwa move moman yo konn fè nou kriye, konn fè nou doute, konn fè nou di vye bagay. Mande Bondye gras. Gade, wè la, wè. Pou l, nenpòt sa l ap bwè a, se la pou l pase. Nan sa ou wè l ye a. Nenpòt sa l ap manje, se la pou l pase. Ou menm, ou pa gen pwoblèm estoma. Ou menm, Bondye fè w gras. Ou ka gen yon lòt pwoblèm, ou ka mal manje, ou ka gen yon pwoblèm pitit, yon pwoblèm vwayaj. Sa pa fè de Bondye ke li pa bliye, li pa sonje w. Bondye rekonèt ou. Bondye renmen w. Gade, fè prèv kounye a, pataje videyo avèk kèlke moun ou gen sou kontak ou, pou yo ka wè egzistans Bondye, moun k ap doute de egzistans Bondye. Epi ekri nan kòmantè a, di repentez-vous, paske Jezi Kris pa lwen retounen, li vle sove nou. Epi di Bondye mèsi, di yon mo de remèsiman nan kòmantè a. E ke Bondye beni w, gras Bondye kouvri w. M espere w ap fè tout jounen w ap reflechi. Bondye beni w.